Lè bagay Spice lan, nou te kanpe ansanm avè m, pa vre? Nou pa t ap rele m nan telefòn, nou pa t di m rele Spice. Nou pa t rele m nan telefòn, nou pa t di m konsa. Hello YouTube, sa ka fèt, sa k regle, sa k tonbe, sa k poze, nou konn sa li deja zanmi nou Sofia sou kou. Kòman nou ye? Mwen vle di mèsi avèk tout nouvo abone m yo e ansyen abone mwen. Ti video m gen pou nou jodi a, ann al gad video m gen pou nou jodi a ki se Marisena, Marisena ki ap di viv Blondedy jodi a. Marisena nou konnen ki konn ap pede denigre Blondedy pou Florence, ki konn ap joure Blondedy pou Florence. Kounye a la Marisena tonbe joure Florence pou Blondedy. So ann al gad video a kote Marisena bay tout detay ki te pase lè Spike pat jwe avèk Blondedy a. Ann al gade guys. Lè bagay Spice lan, nou te kanpe ansanm avè m, pa vre? Nou pa t ap rele m nan telefòn, nou pa t di m rele Spice. Nou pa t rele m nan telefòn, nou pa t di m konsa, rele Spice pou m konnen si Spice gen pou l jwe. Lè bagay Spice lan, nou te kanpe ansanm avè m, pa vre? Nou pa t ap rele m nan telefòn, nou pa t di m rele Spice. Nou pa t rele m nan telefòn, nou pa t di m konsa, rele Spice pou m konnen si Spice gen pou l jwe. Kan, m di nou sa deja. Mwen jis fè yon lojik. Peryòd. Mwen gen dwa sa. Konstitisyon an ban m dwa sa. Si nou pa t ret lekòl, lè granmoun nou te mete nou lekòl, sa e biznis pa nou. Konstitisyon an ban m dwa sa. Anba drapo libète sa, m gen dwa kritike yon moun. Wi. Lè bagay Spice lan, nou te kanpe ansanm avè m, pa vre? Nou pa t ap rele m nan telefòn, nou pa t di m rele Spice. Nou pa t rele m nan telefòn, nou pa t di m konsa, rele Spice pou m konnen si Spice gen pou l jwe. Jounen jodi a nou parèt la avèk malpwòpte, n ap vin bay pèp la manti, nou pa vle moun pale. Nou t ap ri m. M pa nan kan, m pa nan kaka avè nou, m kanpe an solo epi lapè. Nenpòt moun ki vle vin la, mwen m ap di nou sa, m vin nan peyi a san manman, 2 malèt vid, pou kont mwen. Nou menm ki te gen manman nou, ki mouri kite byen pou nou, salòp ke nou ye, nou pa gen anyen nou ap vin regle. Monte sou Facebook, griyen koko nou la, vin di moun betiz, sa sèlman nou ka fè. Lè nou fin di betiz, di m byen ki kote nou ka ale. Guys m panse nou tande ase kisa Marisena fè nou konnen. Marisena fè nou konnen wi Blonde te gen pou l te jwe avèk Spice, se yo menm ki met tèt ansanm, se yo menm ki te nan kan ki met tèt ansanm, fanatik Florence yo, Marisena tou met tèt ansanm pou te kraze Blonde. So nou konnen Blondedy, Blondedy se yon moun ki se konsa li ye. Depi li di l ap fè yon bagay li show off li di l ap fè l apre sa, si yo vle kraze l yo kraze l, si yo pa vle kraze l sa se nou menm. But nan lavi a di sa w fè se li w peye. Paske ou kap chwa pou detwi yon moun, Apre de 3 jou, moun ki t ap ede w detwi moun nan, moun sa vin detwi w kounye a. Se menm jan yon egzanp li ye la pou Florence. So, si nou te aksepte pou nou te detwi Blondedy, se menm konsa la, menm Marisena ap try pou l detwi w, pou l kraze biznis ou, pou l mete w nan kan, nan lòbèy. So, Marisena di konsa, si piman pa t bon nan je Blondedy, li pa ka bon nan je Florence. Sa vle di se yon moun l ap kraze kanmenm. L ap desann kanmenm. So guys, kisa nou panse? Èske Marissa te gen dwa pou l te vin avili medam yo konsa? Pou mwen m pa konnen paske bagay la son kòman. Tout sa w fè se l ou wè, tout sa w peye se l ou wè. Moun ou t ap, ban m di nou ki bagay la ye. Moun ki te kanpe avè w, ki t ap ede w joure yon moun, se menm moun sa ankò ki soti pou vin kraze bouda w ankò. Pa gen zanmi sou Facebook la vre. Tout moun se biznis yo y ap jere sou Facebook la. Ok? So se tout moun se biznis yo y ap jere sou Facebook la. Si w wè Marcela ka vin jodi a pou l di menm moun ki te di l pou l te kraze bouda Blondedy lè Blondedy t ap jwe avèk Spice la, se menm jan an kounye a la, l ap kraze Florence avèk sa l pote kounye a la. Paske fanatik yo sa m pa bay fanatik, lè yo t ap kraze bouda Blonde, tout t ap aplodi, tout te kontan, tout te an jwa. But kou yo pase pran Florence, tout nèt ap joure, di fi a betiz, di bagay betiz. But si n aksepte pou l detwi yon lòt, fò nou ka aksepte lè l rive nan bò kote pa nou pou n dakò wi, paske bagay la rele kòman, kòman konsa l ye. Ok, so nou konnen yo met Pè Jojo deyò nan kan, yo mete Tori deyò nan kan, yo mete Marisela deyò nan kan, paske moun sa yo tande y ap pale mal. E yo fache akoz Tori te jwe mizik Blondedy, epi tou Marisela ap jwe mizik Blondedy tou, so moun yo fache poutèt sa, e sa k fè Marisela menm vin met tout vi prive moun deyò kounya. So tout sa k te konn fèt Marisela fè konnen ankò, Florence pa gen pou l te jwe nan Love and Hip Hop. So, li di konsa se yon manti yo te fè. Li fè konnen se nan yon ba Florence te ye ansanm avèk kèk zanmi pou tou y ap, pandan y ap filme Love and Hip Hop, li parèt ladan l. E sa li di, li di Rayi bay twòp manti, li gentan, bon, bagay Florence fèk sòti a la ki rele Flo Lambert, jan yo rele akò sa l t ap fè yè oswa, li gentan di l ekri moun yo. Li gentan ekri moun yo pou l di moun yo kiyès k ap pwomote biznis lan e yo bay moun k ap pwomote biznis lan. So nou konnen Maricena pa vin, Maricena pa vin pou lapè. Jan l t ap detwi Blandine nan se konsa l pral detwi Florence tou. Ann swiv pou n wè. Men sa ki fè Maricena mal e paske li nan yon kan l t ap joure pou yon kan, kan an ap fè tripotay sou li, kan an ap joure l, kan an pa respekte l. Se sa k fè li aji konsa. Epitou se paske Florence pa t rele pou l pale ansanm avè li, se sa k fè li aji konsa. So guys, di m kisa nou panse, pa bliye abòne, epitou like, epitou pataje ti videyo sa mezanmi pou nou wè, pou n ka envite zanmi Facebook, envite fanatik, envite atis, guys.